Oh, bebe m. Jodi a m vin touche nou. M vin mande nou fòs pou nèg yo pa tiye m nan peyi, nan Okap, nan pwòp peyi m nan ankò. Men yo. M mande nou fòs. Jodi a m ap fè videyo sa pou nou. Antouka, videyo sa, i pa konsène kenn moun si w pa Leta. Si w pa Leta, se avè m pou w pale. Ok. Gade pou nou wè kote m ye, m moute sou cheval la, m pa ta sipoze fè sa, m ta sipoze onore miche. Nèg sa m ta sipoze, e cheval sa m ta sipoze ap gade de lwen. Nou wè nèg yo? Adje politisyen mesye. M pap menm pale de nou, nou kriminèl. Gade eta yon plas wi. Kote ki gen plas yon sit touristik wi. On plas wi, on sit touristik wi. Epi on i gen yon gran istwa, bon mwen m te ka di istorik tou. Men li wi mezanmi, gade pou nou wè, gade anba, gade pou anba pou nou wè. Ya pa itilize mwen k ap mal vann imaj peyi a. Gade anba ou wè? Ou wè, ou wè koze? Gade. Menm flè yo nèg yo met yon bann malpwòpte koulè nan bay. Leta kanpe li pa pè li pa krent li di kanal sa. Non m pa pranl. Leta di se nou pou ki fè kanal sa. Ay di se responsablite pèp la sa ye wi leta. Ou wè kote m ye la? Lè fini na di se nou k ap mal vann peyi a, n ap sal imaj peyi a. N ap kite yon kote konsa bon ok. Men atè plen wi, men Okap, men Okap, yo ta fè yon 2 kilomèt tankou wè kote ki gen sit touristik la mezanmi men li. Nou wè kote m ye la? Ok. Nèg sa yo kòchon. Wè avan m pale, nou toujou di yo se mwen k ap mal vann Okap la. Bon jodi a, m resi fache tande. Imaj y ap moutre nou ri 18 yo, lavil la, yo pran ti kote epi Okap tounen pak kòchon. Bon jodi a mwen m fache, m ap mete l deyò epi tout nèg ki fache. Nou wè ki nèg ki la? Gade pou wè. Yo ta siye man nèg yo, yo ta fouti siye man nèg yo, pou yo moutre ke nèg yo te bèl. Ban m moutre nou yon ti imaj. Ah genlè nèg yo te bale pito sou Aristide epa politik m vin fè non papa sou Aristide yo te mete seramik atè la wi gade pou wè pousyè wout la yo ta fè yon 2 kilomèt wout tankou wè pou nèg sa yo pou nèg sa yo pa ta va pran pousyè gade pou nou wè Okap tounen pak kochon bon map mande èske bò baryè boutèy Lè w fè nan ti wout anndan, m pa sonje kòman yo rele la non. Gen moun k ap viv la? Èske èske gon leta tout bon? Lamèri, si tout si tout pafwa yo pa peye w, poukisa w pa fèmen pòt sa? Poukisa w la? Gade, m ap moutre w yon ti kote. Ou wè la? La, la se yon kanal. Kanal sa bouche avè fatra. E nan leta pa pè. Y ap di se nou pou ki nou ki pou ki fè bagay la pou leta. Y ap di se nou pou ki. Men nèg sa yo mesye. Bon se pou lawont ki fè nou pa retire yo la. E yon bèl lè ki gen pou rive. Sa yo gen pou rantre anba tè paske nou pa nou pa nou pa pran swen yo. Nou wè. Sa m ap di la pa konsène kenn moun li konsène leta. Sa vle di m gentan konnen n ap pale anpil koze kredi. M ap sal imaj Okap la, m ap sal imaj peyi a, anben m ap pare pou nou, m ap di nou èske se mwen ki fè nou pa netwaye tou. Gade wi, nou wè, gade ki kote m ye la wi, ou wè. Yon kanal, gade yon kanal, devan yon sit istorik. Nou wè kote m ye la? Nou wè kote m ye la? Nou wè yon kanal? Devan yon sit istorik, mezanmi. Mwen ap di se nou pou fè travay sa pou leta. Yo di se nou ki koz li. Adje mesye. Moun sa ta majè. Leta sa ta majè. Gade wi, yon kanal. Gade, gade. Ou wè kote m ye la? Lè fini ap di se nou k ap vann Okap mal.